mache ba mwen. Swiv zam nan pa lwen, lòt la k ap di yon mo, m ap tann li pou m konnen se sa li. Bonswa mesye. Bonswa demwazèl. Yon dam ki rete nan zòn sa, men m ap vin kote l, men m pa konn kay li dirèkteman non, m ap pale ansanm avè l, telefòn li genlè chaj. Ok. Men pandan m ap pase nan zòn nan, m wè de mesye, m mande yo pou dam nan, m wè e nan jwèt y ap pase. Ok. Men sou vizaj ou, m wè se yon bon moun k ap vann enfòmasyon. Ou wè m sanble yon moun serye? Wi. Ou wè m make nan fwon m? Ok, moun ou bezwen, kòman l rele? Moniz. Madam Moniz? Ebyen, madam Moniz, e li gen restoran? Wi, li gen. Li gen barbershop tou, studio de beauté? Wi. Yon dam wouj, gran twotè. Wi. Li sanble yon gason. An mwen anlè l yon jan gwo epi anba l fen. Non, mesye, la w ap mal pale. Non, pa tèlman mal pale. Ebyen, madam Moniz, m kwè li rete bò Alyans lan la, anfas Meday la, legliz Meday la. Ou konn legliz Meday la? Li rete bò Alyans Tenyo a. Èske ou konn Alyans lan? Wi. Li rete tou prè barbershop ki anfas la. Yon barbershop ki yon jan, ba yo vann manje andan. Wi, mesye, m deja di w anba la l rete. Non, m di w li rete nan Alyans lan. E andan Alyans lan, madam Moniz gen restoran. Nan Alyans lan, tou prè barbershop e mesye a. Sa vle di, lè w rive devan dèyè, agoch adwat, nan bò dwat, anba, w ap annik vire sou bò goch adwat la, epi w ap wè madam Moniz, se sa? W ap wè madam Moniz. Mesye, mwen di w li rete pi ba la. Ebyen ok, yon lòt enfòmasyon. W ap desann tou dwat. Ou wè lè w rive, w ap annik rive bò lopital jeneral la, anfas boulanje a, depi w kanpe bò mòg la konsa, epi tou prè Unibank lan, e pandan w tou prè Unibank lan, w ap annik gade, w ap fè yon ti avanse, ou jwenn lopital jeneral la, epi akote boulanje a, w ap annik rantre nan koridò a, w ap jwenn Sogebank, lè w fin jwenn Sogebank, ou jwenn Unibank, ou jwenn Cam Transfert, apre sa w ap wè kote k make depo tèl bagay, tèl bagay, m pa sonje rès la, epi lè w fin jwenn depo kote yo depoze magazen an, apre sa lè w rive pi devan an, w ap wè studio beauté anlè. E pa li non k anlè a. W ap wè yon lòt anba, epi kote w jwenn nan, se madam Moniz. Sa sifi mesye, yon enfòmasyon m mande w si ta ban mwen l, ban mwen l, men yon lè w ap pale, w ap pale, w ap pale, w ap pale, poukisa tout Ou genlè sanble yon moun tèt pa dwat wi. M ba w yon bon enfòmasyon kwa m di w ap desann agoch adwat lè w rive devan dèyè anba la, nan bò dwat agoch w ap pran CTV. Apre sa pa mande m enfòmasyon ankò, m pa kanpe pou lari a pou w bay sa w ap di m lan. Gade lè l, m ap tann nou. Swiv zam nan pa lwen, lòt la k ap di yon mo, m ap tann li pou m konnen. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande nou la. Enfòmasyon sa di madam? Ok. Jis yon madam ki ret bò isi a, m pale ansanm avè l. Li di m se bò isi a li rete, men pandan m ap pale avè l la, telefòn li dechaj. Li rele madam Moniz. Madam Moniz? Wi, silvouplè nou ka ban m enfòmasyon, montre m kay li, silvouplè. Ah, e pa madam Moniz ki rete anba a la, bò barbershop la, tou prè restoran an, bò lopital jeneral la, bò tou prè Unibank lan. Epi tou kole ak boulanje a. Ah mesye, non, li rete nan riyèl sa. Nan barbershop kote yo fè manje a, yo vann manje la. A yo manje la. Li rete nan riyèl sa la, li gen yon restoran pi ba. Yon restoran yo vann pèpè.